m pa ka jwenn yon kote m dòmi, Bondye, kisa m fè? Sa k ap pase la? Madanm. Madanm, pa manyen m, silvouplè. Sa k santi la konsa? Konbyen jou fè w pa benyen? Woy, yo bèl. Gad kòman yo bèl. Ey, madanm, avanse lòt bò. Sot sou mwen. Sa w fè telefòn nan? Pa e vòlè w ye tou? Sa vle di jan m wè w kanpe la tankou yon pil fatra, e sa w ap mache fè? M pa moun konsa, non. M pa dwe vòlè mache tout jan wi. Non, non, m pa konsa non, silvouplè. Nimewo m bezwen fè m lage telefòn. Talè, ou pa gen fanmi? Kòman ou pa gen fanmi? Gen wi, yo pa la. Konbyen jou? Ey! Sa kisa m pran la? Pa di m e san pou nou genlè pa lave ti bouboul. Kote telefòn nan silvouplè? Nou pa mache a telefòn, madanm. Nou pa mache a telefòn. Telefòn pa m nou pa renmen Ou pa genyen, ou gade w sere pa w la w ap di. Mwen m pa gen telefòn. Ou genyen, ou genyen, ou genyen. 001 270 81 56. Sa yon nimewo fi sa m bay la? Wi, wi. Sa vle di jan m wè w sal la la ou gen moun lòt bò? Wi, wi, mon frè m, li rele David. E sa k fè w nan eta sa? Li rele David. Bonswa David. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye. Eskize m wi si m deranje w. Non, pa gen E yon sèten de Djouli m kwaze avè l. David, David, wi David, David. Li bò kote m nan wi. Ebyen, silvouplè, pase m misye. An, byen ok, m ap pase l. Alo David, wi, on ti kòb m bezwen w voye pou mwen silvouplè David, wi, pou m ka fè men kay. An wi, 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 silvouplè. Epi pa gen pwoblèm. Ah, se pa fòt. Ok, dakò. Wi, m tande sa w di a. E pa ki mwayen menm m ap kapab voye kòb sa ba w? Wi, m ap ba w nimewo dam nan ankò. Kòman l rele? Wi, li rele Chrismène. Se li ki fè w favè sa? Wi, li menm ankò k pral. Yo te di w bay non? Li menm ankò k pral pran l pou mwen, silvouplè. Kote l ap fè l ale? Silvouplè, madanm. Mwen dakò, voye tout enfòmasyon, m ap fèmen, dakò? Pa gen tan. Wi, wi, ou mèt fèmen, ou mèt ale, David. Dakò. Wi. Mèsi, ou gen bèl telefòn. Wi, mèsi, mèsi. Mèsi. Pa wè, m pa fout pran kòb la. Shit man, depi maten la menn la m kanpe zam mwen nan menm m pa ka manje menn epi zam mwen nan menm tankou bèl melodi epi menm menm may m pa ka mete menm non menn yo. Ah shit. Oh gade rasta. Oh! Pral bon, m pral fè melodi. Mwen monchè m pap kite misye wè m epi m ap nèk desann byen rapid sou li epi pou lòbay. M pap janm kite misye wè m ap kouvri zam mwen paske mwen fò m manje. Depi maten la menm kafe m pa ka bwè nan baz mwen bay epi lè m fini m ap fè tchwè la bay mwen. Vye misye la. Men misye ap mache vini kite l. Konprann? Sa vle di ou fin fè m rann yon sèvis pou m rele yon moun pou ou kounya m pral rann yon lòt sèvis ankò? Ou al dèyè lajan pou li. Gade m byen, gade m byen pou wè mwen menm yon moun sal tankou m, enpav tankou m, si m ka fè madanm. Madanm pale alyè. Pale alyè, pa avanse sou. Sa l gen la li menm, sa l gen la? Sa ki w ap pale? Wè si w pa poze w. Ah, w ap moutre m kay ou a, silvouplè madanm. Tanpri. M pral avè nou, m ap mete l, mete l nan mitan. Mete l nan mitan nou. Pa gen pwoblèm, m pral ansanm avè w kòm. Ey yo, poze w menm, wè si w pa poze w w ap pran grenn kalòt bò bouch ou menm. Poze w. Gade m fè w di m p ap pran kòb la pou w ankò. Ou sal, ou gen pou sèl, ou sal, ou sou moun. Sal, m pa sal non, m pa sal. Gade. Ou pa ta pwote sal. Premye pil fatra m ap nan eta sa. M pa sal non. Oh. Si w te gen fanmi e pa nan eta sa w t ap ye. M pa sal, m menm jan avè nou. Ale al nan foure dlo m nan. Ann ale, ann ale. M pral ansanm avè nou. Pa mwen, m ap fout ou, m ap fout ou kalòt. Non, madanm. Gadon tenten. Kounya l ap. Ey, pa manyen m madanm gadon tenten. Pa manyen m non. Yo, Melody. Mwen ta jwe donk byen rapid. Kòman se konsa? Pa pran anyen sou mwen non poze. Yo. Men sa m gen nan menm nan menm. Sa sèl m gen nan menm. M pa gen anyen ankò. M pa gen anyen ankò menn. Pa manyen m madanm. Madanm, gade yon tenten, pa manyen m. Paske nou Ou wè si w pa poze w ap pran bèl chapèt bò figi. Kèt men. Wè, depi w tonnè boule m, depi w manyen m la ankò m ap fout ou yon souflèt. Oh, pa madanm nan fache. M di w pa manyen m, e sa. Bon, sa pou w fache konsa? Bon, tande, ou pa pale kreyòl? Ki lang pou nou pale avè w pou konprann? Kèt men. Ann ale, pitit. Ou wè si w pa poze. Ann ale, pitit, ann ale. Talè, sa fi sa gen la? Ok, ok. M reflechi, m wè pwoblèm li. Se ke m te ka nan plas li. Depi m ap pale, fèmen dan. M te ka nan plas li. Se ke kòm e pale pou m pa t ba l pale sou telefòn nan. M gentan ba l pale. Sa w pral fè la? M ap resevwa kòb la pou li. Lè fini m renmen sant li, m pa ka. Talè, madam, kalme w, moun ap pale, kalme. Men kisa m ap fè pou ou? M pral moutre w lakay mwen, epi jou e lè e lè w ap pase ban m vizit lakay la. E pa lakay mwen non m pral mennen w, paske moun sal tankou w. Talè, ki kote w konn moun nan ou pral moutre l? Ou pral, sa w di la? Men ni. Wo! Gad kòman manzè frekan. Te m pa fout fè sa pou ou ankò. Epi kounya la, epi lè e lè w ap pase. Talè, bon sa l genyen sou moun li bezwen konnen. Men. Lè e lè w ap pase. Wè, ann ale. Bon moun ap pale, ou pa ka kite moun pale, w ap souke bouch sou moun epi ou, oh oh. Ok, lè e lè w ap fout ban m vizit lakay la epi pou m fè w konnen si kòb. Tande ou menm, ki kote w konnen moun nan pral ba w vizit lakay la? W ap di l men yon kote, w ap kanpe tann li pou l al. Kòman w pale konsa? W ap kontre avè l nan lari, lakay la non. Oh oh. Ann ale mete l devan, pa konn li pa fè m mete l dèyè, si bezwen. Mezanmi mwen m sezi wi pitit. Ou menm menm ou pa menm rekonèt moun nan ou pral moutre l kay. Wa di m sa w te wè. Bèl bagay ti tèt dyaspora m gen nan menm nan m ta vin vòlè l nan menm. Non mwen m wè depi m wè l ap vin anndan kay ou a la chak jou m ap tou kite kay la w ap ret la pou kòw. Pale konsa. Oh oh kòman sa m dwe m pale konsa m pa ka pale? Epi m di w pa manyen m w ap bat w ap tape tonm. Oh oh epi m di w pa manyen m. Epi wè, e la, mwen te nan kay sa. E li pa vin ba w vizit tanzantan? Ou ka ban m vizit, men m p ap antre anndan lakay mwen, dayè m gon ti tèt dyaspora pou m mete l deyò a la. Lè e lè w ka pase wè m epi pou m fè w konnen si yo voye kòb la. Enben ok, al fè w. Kòmanse pa ka wè w la. Fè yo pa wè w. Ou pa gen ti manje anndan? Ti woul. Talè, talè, talè. Kounya ou rann moun nan yon sèvis l ap mande w manje. Kaka menn, m pa ka gen zam men, m pa ka manje, gade ti kòb la depi maten menn, 3000 goud sa pral bon pou mwen. E menm pou jwèt m p ap kanpe la non m ap fè. Gwo fi a yon bon moun li ye wi, sak chèch la bay pwoblèm li ye. Gwo fi a yon bon moun li ye, sak chèch la yon move moun. Shit man. Pa gen anyen jodi a menm. Gade yon kaka mesye. Aah bagay la blèm pou mwen. Ki pwoblèm? Frè pa m. Yo, sa k pase w la menm? Padon menn. Sa k pase w menn? M pa konprann ou menn. Sa w gen la menn? Monchè, se pandan se tan m ap sot anba menn. Gade m gen sèl 3000 goud nan pòch mwen m bay bay pitit mwen manje. Gwo asasen menn ki kenbe m la yè atraka m lòt bò a li pran tout sou mwen. Woy gason ap kouri pou asasen menn. Bon m pa gen anyen nan menm bon nèg la ta ba li tire wi baz. Kisa? Li gen zam nan men l tou? Zam tout bagay wi. Talè kot misye ye la menm? Lòt bò a la ap rive. Misye anlè a li ye wi. Kisa? Ann ale monchè. Oh, gade kaka. Ki mwen menm sa? Mwen menm madanm. Ki mwen menm sa? Julie. Oh, nou gade tenten. Ki Julie sa m pa gen randevou avèk yon Julie non mwen menm. Oh oh. Ou menm ankò? Madanm. Wouch! Sa vle di depi avanyè sa ou poko janm benyen? Ou wè m sal? Èske ou wè m sal? Ou pa pran sant kò w, èske ou pa konn pran sant ou? Ooh Jezi! Ouch! Ouch! Al chèche yon kote w benyen lè fini wa vin kote m. M pa kapab, m pa ka. Mezanmi! Ooh Jezi! Woy, sa madanm sa gen la? Madanm, madanm wi, madanm! Men sa madanm nan gen la? Ah, li gen lè ansent. Gad gwosè vant madanm nan. Madanm! Madanm wi! Eh, eh, sa madanm sa gen la? Madanm! Men m ap kouri, m ap kouri, madanm nan tou fè m pa konn sa l ye, m ap kouri mwen. Sa fi a, sa fi a gen la? M pa konnen non, m wè l tonbe. Madanm, madanm. Kisa sa? Genlè wè, avanse, avanse, Mwen menm. Avanse la, avanse la, la. Kote fi sa Sa fi a gen? Hey! Ah, la dòmi si. Oh! Sa madanm sa gen la? Madanm. Christy! Christy! Kisa w fè fi a la? Madanm. Kisa w fè l? Sa m te fè l? M te fè madanm nan. Depoze, talè m ap al nan talè. Madanm! Madanm! Sa madanm sa gen la li menm? Sa fi a. Christy wi! Sa Oh! Samy! Kisa w te gen? Samy! Sa. Wouch, li santi! Ale, ale, leve, ou menm ki fè fi a. Leve, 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 sa gen la? Kisa gen? Chita. Mezanmi, fi a ap touye m. Ale, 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 ale. Tale, tale. Mwen, m pa kapab. M pa. M pral chèche ladann nan pou ba li pou mwen pou fè l al benyen. Oh, mwen menm ki pral. Kòman ou avè m mwen menm? Oh, madanm nan genlè ansent. Ansent ke se nou pa. Men, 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 men. Oh, oh, sa madanm nan gen la? Vini al benyen, vini al fè l benyen. Oh, oh, madanm, fò kòman mwen pral benyen pou mwen? Ale, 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 ale. Sa madanm sa gen lekòl la? Ale. Al montre l anndan pou mwen, silvouplè, ale. Wouch, mezanmi, depi lòt jou pou moun nan rete san benyen, li ret ak ti bouboun li san lave. Wouch, Jezi, ban mwen. Eh, eh, pa m nan pa ka gen sant sa. Mezanmi, sant sa m ap respire a la. Kòman moun fè gen kè? Bon, se pa Bondye l ap kale bèt sou moun, wi, m pa kapab. Woy, fi a k ap touye m. Woy, Jezi. Kisa w pèmèt ou fè m la, hein?